Bonswa ou bonjou mesye dam. Se yon plezi pou n fè yon ti entèvansyon pou n vin pale avè w. Jodi a nou vini pou n pale de klasman de 5 tip paspò ki domine mond lan. Kote yo klase yo, m pral klase yo ba ou an kategori selon rapò ke Emeline Ferrat te pibliye an dat di 14 janvye 2019, ki te vin miz ajou le 29 septanm 2020, kote mwen m pran nan 5 premye yo pou m klase yo, pou m ba ou yo pa kategori. Kote yo fè w konprann, daprè rapò sa ki te sòti a, ke paspò Japon an li klase an premyè pozisyon avèk 190 peyi ke ou kapab pase avè l. Lè m pale w de 190 peyi, yo mete l an pwen, sètadi se 190 peyi kote ou kapab pakouri avè l, sètadi Japon li klase an premyè pozisyon, sètadi m ap ba ou yo an kategori, paske genyen de peyi, se pa gwoup yo klase yo. An dezyèm pozisyon, nou te vin jwenn Sengapou avèk Kore di Sid, ki vin apre Japon avèk 189 pwen oubyen 189 peyi kote ou kapab pase avè l. E an twazyèm pozisyon, ou vin jwenn paspò fransè a avèk Almay, paspò Almay la, ki kote ou kapab pase avè l nan 188 peyi oubyen, tankou jan rapò a di l la, 188 pwen. E an katriyèm pozisyon, ou te vin jwenn paspò italyen, paspò Dànmak, paspò Finland, paspò Swèd, ki an katriyèm pozisyon, kote pwen oubyen peyi ou kapab pase avè l ki 187 peyi oubyen, jan nou kapab di l la, 187 pwen, konsa yo klase l. E an senkyèm pozisyon, te vin jwenn Liksenbou, Espay, ki kòm peyi ou kapab pase avè l oubyen pwen ke yo, jan rapò a defini l lan, ki se 186. Sètadi, tankou Etazini, nou konprann li pa menm klase nan 5 premyè yo, kote Etazini vin an sizyèm pozisyon, kote li klase nan kategori gwoup peyi sa yo, tankou nou jwenn Peyiba, nou jwenn Nòvèj, nou jwenn Pòtigal, nou jwenn Swis, nou jwenn Wayòm Ini, Etazini. Sètadi, e nan gwoup sizyèm, e nan gwoup 6 ke Etazini li klase l avèk kategori, avèk paspò l la, sètadi ki vini an 186 pwen oubyen 186 peyi ou kapab pase avèk paspò pa l la. Sètadi sa se yon rapò ke Emeline Ferrat te pibliye an dat di 14 janvye 2019 ki miz ajou le 29 septanm 2020 ki defini, ki fè w konnen ki kòman e ki fè w konnen klasman paspò ki pi pwisan dan lemond lan. Mwen menm, mwen pase, m pran 5 pou m te fè yon rapèl, pou m te fè yon apwòch pou m di w le top 5 paspò ki pli pwisan atravè mond lan. Konprann? Sètadi, e selon rapò Emeline Ferrat ke m vini avèk 5 klasman paspò pi pwisan sa yo pou m kapab fè w konnen. Sètadi, avèk yon paspò japonè, sètadi, li klase an premyè pozisyon nan kategori paspò ki pli pwisan atravè lemond. E an dezyèm, nou vin jwenn Sengapou, Kore di Sid. E an twazyèm pozisyon, pou rapèl, nou jwenn Lafrans, Almay. E an katriyèm pozisyon, nou vin jwenn Itali, Dànmak, Finland. E an senkyèm pozisyon, nou vin jwenn Lisenbou, Espay. Sètadi, 5, jan w wè m ba ou l yo, se konsa ke yo klase nan paspò ki pi pwisan atravè lemond. E Etazini li menm, li vin an sizyèm pozisyon nan gwoup ke sa ke m site ba ou yo la, kote w jwenn Peyiba, Nòvèj, Pòtigal, Swis, Wayòm Ini. Enben, se konsa, atravè lemond, ke yon moun ki gen yon paspò japonè, kòman w kapab pakouri avè l, yon moun ki gen yon paspò, pa egzanp, Sengapou, Frans, Itali, kòman w kapab, d'une façon. epapiye w atravè lemond e kòman li valorize, ou konprann? Enben, se nan optik sa ke m te fè yon senp rechèch pou m te kapab vini avèk 5, top 5 paspò ki pi pwisan atravè lemond. Ebyen, zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, mwen salye nou, mwen di nou mèsi. E sa se yon enfòmasyon ki ankò enpòtan lòske yon moun ap pale w de yon paspò japonè pou konnen kòman li klase, nan ki pozisyon ke l klase atravè pwisan l pwisan. Lè yon moun ap pale w de yon paspò fransè pou konnen nan ki pozisyon ke l klase e ki pwisans ke l genyen, anben, nou di w mèsi. Nou rete.